Twalèt de kaka, mesye. Jezi, oh! M ap ba w telefòn sa. M gen sim sou li tout bagay. M ap rele w, m gen lòt telefòn, m ap rele w. Chans, chans pou mwen. M te gentan konn. M kenbe telefòn nan nan men m, yo te ban mwen. Men, m manke nan cho avèk moun sa yo. Kounya la, si m te rete bò kote moun sa yo la, polis te t ap tou pran m. Yo t ap mare w. Mesye, nan ki sa m manke lage tèt mwen la, Jezi? Se sa fè yo nan vi a yo di se pa tout sa k briye ki lò. Ou gen rezon, pitit. Fò jere sa monchè, fò jere sa men. Yon ti grenn wi papa. Wey makomè. Sa gen menm manman. Sak pase? Ap lage a yon vitès serye la wi. Sa nou gen la? Kale kòw. Mwen nan bagay lanmè a. Bagay lanmè a. Non. Sa nou gen la? Oh mwen ap lage a yon vitès la. Wap sikile la. Sikile nan street la. M nan zòn nan, menm jan avè nou. Nan zòn nan. Yes. Sa kap pase nou. Bèl timoun la ki pa ka mache nan zòn nan a pye konsa non. Sa pye m gen? Bon si yo vòlè w. Hein? Bon si yo vòlè w. Ki moun ki pral vòlè m nan? Ou. Ou di yon bèl timoun tankou w. Si w vle lajan menm. Li pi fasil ou jwenn li nan men m menm. M ka ba ou l menm. Sa k di se nan men w m ka jwenn li? E pa manti non manmi. Twè la la se gen ti bras li vre. Manman w te ye? Ou di manman w. M pa di w manman m non men manmi. Wi men nan se bèl timoun nan pou men nou pa ka mache konsa men yow epi ou gen pou wè w byen selibatè. Se ka leve w atè a. Wi. Ou pa bezwen leve atè a? Ou toujou pase nan zòn nan pa vre? Wi, m rete nan zòn nan. Ah nan zòn nan ou rete brèf e mwen k pa ret nan zòn nan. Men mwen renmen premye fwa mwen pase la pou m wè yon bèl timoun konsa ap vire nan zòn nan men. Sa yon chedèv. Oh m sezi. Si m pa ta m pa t ap enterese rele l non lè m byen pran san gade imajine w yon sexy konsa. Wi nou toujou plen pawòl. Ou konn ane a chanje. Manman l genlè twò update li. Genlè nou souvan di tout medam yo sa lè yo pase nan zòn nan. Se pa souvan cheri, e pa yon bagay w ap jwenn nan bouch mwen souvan sitou mwen menm. Wi paske mwen m son moun tout sa m bezwen, tout sa m bezwen m toujou bat pou m pran l ak fòs. Nou ka di l souvan se vre men se premye fwa nou di w sa nou menm. Mwen menm kote m rive a, depi m rive m ka annik prale pa m nan la menm e an ale, m pran l ak fòs. Yo banm di w, ou konnen menn, m gen kèlke bagay m pral regle menn brèf, m pa ka fè twòp tan kanpe la paske m gen anpil game pou m jere, m gen anpil street m gen pou m fè nan semèn nan la. E jodi a m deja gen yon randevou pou m al nan yon chill ansanm avèk nèg yo. E misye m te pase tcheke, banm di w, m ap ba w telefòn sa. M gen sim sou li tout bagay, m ap rele w, m gen lòt telefòn m ap rele w. M konnen w se moun ou kase sim nan. Tande men, m ap rele w. M ap jwenn sa. E pa la pou m menase w. Si w bezwen leve atè a, kenbe l nan men w. Ok? Ok bèl bebe. Ou ban mwen sa kòm garanti? Bon, kòm garanti m pa di sa konsa non men panse. Bò telefòn nan, si w vle regle yon bagay avi w a fè m konnen ok. N ap pale. Pitit ou pa t kontan m kontan w jodi a. Ou bèl anpil wi Soso. E pa dat m ba w. E ou menm mwen twouve k bèl jodi a, sa k regle menm? Ah m la, m ap bat lavi a, m ap gade si lavi a, m ap bat li tankou boul fèmen pitit. E pitit ou? Li byen, li byen, n ap loutcha chak jou, ou konnen. Men jodi a m te fè w vini jis pou m te ka eksplike w yon bagay paske m bezwen konsèy ou wi. Ah wi, ou konnen m bon, m bon pou sa. M ap jere w. Sa k pase menm? Pitit mwen rankontre yon dyaspora. Mwen rankontre yon dyaspora, nou rankontre de. Gwo zen. Ou konnen m ap pase yon depi lòt jou, m ap eksplike w jan bagay yo pa janm chanje. Pa pitit la leve l kite m avèk timoun yo l ale. Epi m rankontre yon nèg Etazini, yon nèg Meksik. M ap vire a toulè de cheri. Sa vle di, m pa konn sa, m pa konn sa, m bezwen yon konsèy kòmsi m ta di w, mesye a di m fòk mwen ta fiyanse ansanm avè l epi tou m anvi di wi Soso. Wi, men kiyès nan yo de an ki di fòk ou ta fiyanse a? Bon, yo toulè de mande m men mwen m ap chwazi youn paske. Hey! Men m ap kenbe toulè de. Paske non, wè, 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 lavi pitit mwen yo, pitit fò yo. Kòman ou pa t fiyanse a toulè de? Non, m pa m di w sa wi, m pa ta ka fiyanse a toulè de vre, men toulè de mande m marye. Men gen youn ou pi renmen nan yo de a? Toulè de. M pa nan renmen pitit la, li a di, men pa bagay renmen k ap bagay la. Bon pitit, ou pa pè bagay sa pa mete w nan pwoblèm. Pwoblèm, ki pwoblèm sa ka ban m? Moun konn fin gen lajan, sa m di la Soso. Non, tann men se de. Pitit mwen bezwen leve atè a wi baz. Se de nèg e si yo toulè de parèt sou ou yon sèl kou. Map, non, e pa janm ka parèt yon sèl kou. Se sa w di, ou pa konn lavi pitit. Kiyès mwen ye? Ah ah. Youn nan nò, youn nan sid, moun, oh, m pa fè sa cheri. Mwen menm, m pa fin twò renmen sa non. An tou, anpil konsèy tèt anba w ap bay pitit. E timoun yo p ap soti atè a? Wi, men fè yon chwa. Non, non. Mwen m ta konseye w. M pa t vin mande w tout bagay sa yo non Soso. M ba w tout konsèy la. Bon, w ap mande m konsèy ou pa vle pran konsèy, m pa konprann. Tande, mwen menm, m wè l t ap bon si w chwazi youn nan yo de an, sa ki kapab plis bakòp ou, epi ou t ap pran moun sa epi w avanse. Mwen pa wè ou gentan ap pale la tou gen yon twazyèm. Ou tou w ap pale. Jezi Mari Jozèf. Florine, pa bliye, chwa w fè jodi a, se li menm k ap kouri dèyè w demen. Ah Sofia pitit, ah ki chwa sa? M ap chache travay, m ap chache travay lontan wi pitit, men lavi a di. Ay fò m jere de nèg yo, ou konprann? Menm si m pa fin twò dakò. Ah m pa fin twò dakò non Soso, franchman m pa. Ou tande sa m di w la, hein? Ou konn ou gen pitit, lè w gen pitit fò w reflechi tou a timoun yo, pa sèlman a tèt pa w, m konprann ou nan nesesite, men fò w reflechi, timoun yo gon egzanp pou ba yo, sa enpòtan. M konprann sa w di a wi Soso. M ap reflechi wi, paske gen bagay ou di vrèman ki gen sans kòmsi yo pouse m a reflechi. Men m pwomèt ou m ap reflechi wi. Se lavi a k di konsa wi Soso men m ap reflechi. M pa konnen. Bon, li t ap byen bon. Ou toujou gen bon konsèy w ap ba moun wi lè w pa la souvan. Mezanmi konnen nou la. Kòman w ye la manman? Chérie. Chérie. Se bon tris konsa. M la m poze, m pran pa la Soso bay, bay. M te tande wi. Ou te tande? Wi chérie. Tou ou la pou tande. M pa bezwen pè chérie, m ap toujou la pou ou sèm chérie. Ou konnen m renmen w anpil. Mèsi bobo. Mèsi wi. Bonsoir mesdames, bonsoir messieurs. Byenvini nan edisyon espesyal jounal la. Mwen se prezantatè nou pou nouvèl aswè a. Jodi a, peyi a ap fè fas ak yon dosye grav ki soulve anpil kesyon sou jesyon fon piblik yo. De politisyen fiktif, ki idantifye sou non Nacho ak Lil Flex 509, anba envestigasyon pou blanchiman lajan nan kad fon gouvènmantal. Selon sous ofisyèl yo, lajan ki enplike nan dosye sa a ta soti nan resous Leta. Wouch, fò m rele Sofia. Fò m rele Sofia, Senyè. Soso, rive sou mwen lakay la kounya, kounya, kounya pitit m gen zen pou ou. Non, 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 timoun yo pa gen anyen, m gen zen pou ou pitit. M manke pran nan cho wi. M, pitit m pran anba politisyen. Kouri lakay la pitit, kouri lakay la sof m ap koupe mezanmi. M sezi. Vini, vini, vini madanm m ap tann ou. Wouch. Alo wi, wi. Pitit, yon sezisman m fè la, m ap vini kote w, m ap vini kote w. Ok, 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 ok. Sofia, pa gen ka maladi, pa gen ka lanmò, men ka a grav pitit. Pitit, te kwè de mesye sa yo ki t ap mande m fiyanse a. M fin ale pou m reponn. Te kwè mesye sa yo vòlè ap vòlè nan gouvènman. Hey, pitit maten an m pran telefòn mwen. Pou m pran telefòn mwen pou m fè nouvèl, premye je m wè k parèt e je mesye yo. Oh! Lè m tande w rele m nan menm mwen menm kè m kòmanse sote. M di pitit piga se yon pwoblèm timoun ou yo do genyen non. M tèlman sezi m tranble tankou yon fèy bwa. Oh! Jiskaprezan m ap tranble wi. Ou wè nan ki koze m t ap ri Sofia ou te gen rezon wi pitit. Se zafè li bon anvan w fè yon chwa w chita w reflechi men se Bondye wi. Se nan men mesye yo te pran m la mezanmi m te nan prizon m te pral avèk moun sa yo wi. Gad yon koze mesye nan kisa m manke lage tèt mwen la Jezi. Se sa fè yo nan vi a yo di se pa tout sa k briye ki lò. Ou gen rezon pitit. Exactement. M poko esplike sè m sa non. Ah mezanmi l ap sezi anpil wi. Oh! Pitit, m sot jwenn avèk 2 mesye dènyèman la. Nan pale pale, yo t ap ban m pawòl, bagay sa yo. M te vle fè chwa nan youn nan yo. Ou konnen, m te vle soti nan vye mizè pòv sa. Men m pa t konnen se te moun ki fè pati koripsyon, jan yo konn di l isit la la. Polis pran yo. Sa di mwen? Wi. Chans, chans pou mwen. M te gentan pran, m kenbe telefòn nan nan men m, yo te ban mwen. Men, m manke nan cho avèk moun sa yo. Kounya la, si m te rete bò kote moun sa yo la, polis te t ap tou pran m. Yo t ap mare w. Mwen, kè m, kè m manke rete. Paske w t ap konplis. Tout nouvèl la sou nou tout rezo sosyo, sou Facebook, TikTok, sou tout rezo sosyo. Wi. Yo fè menm moun pati vòlò sa yo ki nan bay, ou konnen bay politisyen, wi, m sezi. Mezanmi pitit. Genlè se menm vòlò sa yo k ap vòlè lajan nou nan anbasad la, nan tout bagay sa yo. Menm bagay la. Bondye fè w pa t fè chwa de yo pitit. Antouka m byen kontan. Konsa tou m te ka wè w nan nouvèl la tou. Wi. Mezanmi. Antouka pitit m byen kontan ke w pa t fè chwa sa pitit. Kounya la si w te okipe m nan ti pawòl m t ap ba ou a. Nè ou t ap wè nou toulède lan televizyon. Antouka Bondye pi gran pitit. Ann reziye nou soufri tande pitit. Wi. Paske tout bagay se pasyans. Ti pa ti pa n ap bon. Sa w di m la? Pa t janm sezi? M sezi. M sezi, m sezi, m sezi, m sezi. Se yon gwo koze wi. Sa w fè menm? Oh, sa w vle m fè? Mwen menm m pa nan sèk moun sa yo ankò non. Pou y al rele m vòlò, Madan vòlò. Madan politisyen vòlò? Non cheri. Oh, non m pral chita m okipe pitit mwen, m fè sakrifis m okipe pitit mwen, yo m aprann de leson. Oh! E m ap tranble toujou. Mezanmi! Chita. Ou te fè, ou te bouyi yon ti te vèvenn? M pa gentan pran te a. Talè m pral nan mache m al achte fèy la wi. Tout moun ap di m e fèy sa pou m bwè tèlman m sezi. Mwen menm, menm mwen menm mwen sezi. M konprann moun yo ka gen lajan men m pa t panse se nan fwod yo te ye pitit. Se gwo zen. M pa janm reflechi a sa paske se lavi di, lavi di, lavi di. M manke wè w soti nan nouvèl tou la. M manke wè m soti nan nouvèl pitit. Oh! Kote m t ap, sa m t ap fè avni pitit mwen yo? Ki leson m t ap pote pou pitit mwen yo? Ay non. Mèsi Jezi. Mèsi Sofia. Mèsi. Oh! Antouka madanm, w ap bwè ti dlo? Non, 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 non. M byen. Oh, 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 oh. Yo, ban m di w men. E, ou konnen nou gon machin ki pa ka deyò? Sof a BM nan. BM nan, m te bay li avèk demolisè vre wi. Ou bay li? Wi. Yo kraze l. Yo kraze l plat. Epi sa w konnen k pase menn, yo. An pasan papa, nèg yo te voye plak la ban mwen avan yo. M pa konn sa m fè non menn. M ta antere l dèyè lakay la. Ok cheri, ou fini. Ou fini. Depi w antere l yon kote, sa vle di sèl ou k konnen, wè menm mwen m pa bezwen konn kote l ye. Ou konnen, imajine w yon lè yo te ka, yo ka mare n. Epi y ap fòse m pou m al bay plak, pito m pa konnen ke m konnen. Ou wè sa m di w lan? Men, gon bagay ki ap, ki pase la menn, m pa ka konprann. Sa w konnen? Gon 6 milyon ki vin nan men m. Yo, lajan sa pase foup! Ou pa mete m sou kou non, baz. A monchè! Bon bèdè sòti nan kòb sa menn. Èske w sonje dènye, èske w sonje dènye sòti nou te fè sou a men nwa? Sa nèg yo te kraze vit pa dèyè a. Ebyen tout lè sa kòb la te nan men n menn. E ak kòb sa nou ta pil medam yo menn. E nan kòb sa, e nan kòb sa m te annik achte Telefòn nan men lè m te kwaze demwazèl la, m te tou, m te tou fè sexy an kado telefòn nan men. Ou sonje e nan menm kòb sa menm. Yo kounya, patwon an rele m, li di m konsa ke ULCC kòmanse bay nèg nou yo pwoblèm. Sa n ap fè? Sonje byen, se pa tout sa k briye ki lò. Medam, avan nou antre nan yon relasyon, pran ti tan pou nou konnen moun nan. Pa kite nesesite, solitid oswa presyon fè nou kouri bay tèt nou, o bay kè nou. Paske prese ka mennen nou tonbe nan pyèj. Chwazi ak sajès, paske valè w pi gran pase ijans.